nanm pou Kris se yon kesyon libere, sove nanm e mete w nan kondisyon pou sèvi Bondye. Nou salye tout moun ki ap gade nou sou chanèl Pwojè Mak. Nou salye Pastè Das ki bò kote nou. Nou salye ou menm tou, Sè Hermine. Jis avan nou kòmanse, n ap toujou priye pou nou kapab remèt Bondye moman sa a nou gen pou n pase ansanm nan. N ap priye, Pastè Das. M ap priye. Dieu Tout-Puissant, bon Sovè adorab, Pè Sen, nou di w mèsi deja paske prezans ou deja pami nou. E Seyè, nou remèt moman sa a nou pral pase ansanm, ke l kapab yon moman beni. Beni chak grenn moun k ap gade nou, e ke chak moun ki pral gade emisyon sa a, pèmèt li pote fwi nan lavi yo. Nou priye w konsa, nan non Jezi ki viv o syèk dè syèk. Amèn. Pastè Das, nou salye chak grenn moun k ap gade nou, kenpòt kote moun sa ye, nou salye yo. N ap pran yon ti tan tou piti pou nou salye enpe moun, men se chak e n ap fè emisyon, n ap pran tan pou nou salye enpe moun. Nou konnen si nou pran salye tout moun, p ap gen emisyon. Nou ap salye espesyalman chak manm Pwojè Mak. Nou ap salye Jessica Obtenu k ap koute nou di kote de Kanada e chak grenn moun Kanada k ap gade nou. Nou salye la famille Obtenu, espesyalman Madam Valmera k ap gade nou Ayiti. Nou salye Lovely Noël e Dieu Benit k ap koute nou di kote de Bahamas. Nou salye pèp Chili a, espesyalman frè Benjamin. Nou salye moun ki Sendomeng yo, espesyalman Olman Dorelis. E nou salye tout moun ki fè pati legliz Betèl ki ap gade nou, nou salye nou tout nan non Jezi. Pastè Das, èske ou pa gen moun ou vle salye? Wi, sè Hermine, nou gen kèlke moun nou vle salye, k ap gade nou la. E toudabò, mwen salye fanmiy mwen, Nathalie Das, k ap koute nou ann Ayiti. E mwen salye mesye Justin Gassonville avèk tout fanmiy li k ap koute mwen Nassau. Mwen salye fanmiy Foxil. E mwen salye pastè titilè mwen, pastè Léonel Azilien, k ap koute nou ann Ayiti, ensi ke lajenès. E nou di nou ke Bondye kapab beni nou. Ok, nou si gen lòt moun nou pa salye, nan pwochèn emisyon n ap salye yo. Pastè Das, jodi a, kisa nou pote pou pèp la ki ap gade nou la a? Jodi a, nou pote pou pèp la peche. Ok. Kisa peche ye? Sa vle di ou vin pale de peche. Wi, kisa peche ye? Ok, ebyen pèp la ap gade w, pale pèp la enpe. Èske ou ka ba yon definisyon de peche, kisa peche ye, epi kòman yon moun ka konnen ke li peche? Ya. E jodi a, nou vle pale ou de peche, e kisa peche ye. E peche, pa definisyon li, Labib trete li konsa, se tout sa yon moun fè ki okontrè de Labib, ebyen Jezikri pa dakò e Labib pa dakò ou fè l, ebyen sa rele peche piske Bondye pa vle. O, ok, sa vle di tout sa ki kontre volonte Bondye oubyen ki kontre Labib, sa rele peche, right? Peche, yeah. Ok. Yeah. Epi, ou konnen, gen moun ki ka fè yon bagay, petèt li di, ok, mwen fè l, dèske m pa jwenn li nan Labib, li pa peche. Kòman moun sa fè konnen lè li peche oubyen kòman w ka esplike sa? E souvan fwa, e sè Hermine, ke gen de pafwa ke gen bagay ke ou fin fè, konsyans ou repwoche ou. Sa se yon gran bagay. E menm si l pa ekri nan Bib la, men fò w santi ke ou fwase vwazen an, ou di bagay ke ou pa ta dwe di l, e byen ke vwazen an, e ou menm ki kretyen, e lè w ale lakay ou, ebyen w ap reflechi, epi ou di, bon, m pa wè sa m te gen avèk vwazen an pou m di l tout bagay sa yo, e ou di de bagay ki malonèt. E sa, e li rete kòm yon sikatris nan ou, k ap manje ou, ou santi ke fò w ta va al jwenn vwazen an pou fè eskiz devan li, ebyen lè sa ke kè w. ap libere. Ya, pastè Das, sa w di a tèlman vrè, paske nou gade, lè n ap li Labib, n ap gade lewa David, lè ke l fin peche, yo di ke aprè ke Bondye li fin, pwofèt Natan vin kote l, li di l ke men sa Bondye voye di l, oubyen li fin avwe l peche l, e ke David te santi l kraze. Yo montre jous avan ke David potko menm konnen, David pa t santi l menm jan an oparavan lè l potko peche. Sa vle di li santi l an li menm, li malalèz. Sa vle di, mwen wè kretyen an, jan w di l la, moun ki gen konsyans lan, moun ki gen lakrent Bondye, lè l fè yon bagay ki mal, li santi l malalèz. Li santi kòmsi nan lespri l, li pa gen vi, li santi l fèb. Sa vle di peche a, jan w di l la, Pastè Das, lè yon moun kretyen, lè l fè yon bagay ki mal, konsyans li repwoche l, li gentan wè l pa bon. Yes. Ok. Ok. E dans le cas de David, lorsque David li menm li al kouche avèk Batcheba, e David komèt gwo fot sa, men le fait que David se sèvitè Bondye, paske gon pati ke nan ou ke Sentespri dote, ki manipile, e yn fwa ke David vin fè sa, David santi l tris. E sitou David komèt yon krim tou nan zafè Batcheba a, kote ke li voye, li rele Joab pou ke li mete Uri an tèt lame kote ke ki pa gen defans. Uri mouri. Uri mouri. E vwala ke Batcheba ansent. Li gentan voye di David li ansent. E yn fwa ke kounye a David vin santi ke li mizerab, li mizerab pa rapò ke aksyon ke li menm li fè a. E sa pèmèt ke David vini e li lamante, l al priye, e l al lakay Bondye. Bondye, e kòm li gen konpasyon, men David rete kòm yon nonm ki koupab, paske li tiye madan mesye Iri. Li pa ta dwe fè sa. Epi sa m wè, lè ke nou fè yon bagay ki mal, ou konnen peche, dèfwa lè ke ou pa pran konsyans, ou konnen peche fè pitit, sa vle di, lè m di w sa, sa vle di youn mennen lòt, ok. Nou ka pran egzanp David, lè David fin fè peche a, li wè dam nan, li twouve ke li bèl epi li kouche avè l, e aprè ou konnen sa l fè ankò, li wè, lè dam sa fin ansent, li wè lòt bagay pou l ta fè, se pou l tiye Iri. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di peche a, lè w fin fè youn, si ke w pa pran byen, l ap fè w fè de, l ap fè w fè twa, e si ke ou pa pran sa byen, ou ka rive lwen, ou ka pèdi lavi w. Wi, paske peche a pèmèt ke kè ou menm vin andisi, e peche a genyen konsekans. E yn fwa ke peche a genyen konsekans, e lè w fin fè l, menm si w wè ke poko gen anyen ki rive w, ou mèt tann, paske peche a gen yon bagay dèyè do l. E w pral wè ke yn fwa ke dam e Batcheba ansent, li fè pit la, pit la mouri. E David woule nan sann, li pran sak, li fè jèn, li fè sesi, li fè sela, pou Bondye ka padone l, pou Bondye ka bay pitit la. Men lefèt ke pitit la se pa nan plan Bondye, pit la pèdi. Pit la pèdi. Sa vle di, peche bay anpil pwoblèm, right? Wi, anpil. Peche bay anpil pwoblèm. Sa vle di se pa yon bagay pou moun ta jwe avèk li. Ditou, ditou. E gen lòt ti peche ankò. Petèt ke nou ka fè li, nou ka pa, nou di bon, e nou ka imajine, bon, fòk ke, ce n'est rien, se yon ti peche jwèt. Pa egzanp, ke lè w fè yon kout lang sou yon moun. Ou ka tiye moun nan tou. Ou ka tiye l, lè w pale moun nan mal, sè Hermine. Ou ka tiye l tou. Ou ka tiye l paske gen yon bagay ou di sou moun nan, lespri l tèlman vin pa anpè, l santi l brize, ou ka fè moun nan pa viv. Ou konprann? Epi lè w fin bay yon moun yon bagay, paske Labib di sa w bay avèk men dwat, men goch pa bezwen konnen, ou fin bay li epi w kontinye pale l mal, paske mwen ki te sekoure entèl, se mwen, gade. Lè sa a, ou komèt yon gwo, gwo peche. Pito w pa t janm ba li menm. Pito w pa t janm wè moun sa menm. nou vle ankouraje chak kretyen, chak kretyèn atravè lemond, nan kèlkeswa kote w ye, nou vle ankouraje w ke lè w fè yon byen pou yon moun, ou dwe mete sa an sekrè. Kite se Bondye k rekonpanse w. E yonn nan bagay ke nou vle ajoute nan kesyon an, ou konnen gen kèk peche Bondye pa vle ditou. Yes, gen moun ki pa twò konnen sa. Ah! Bondye pa kole, e pa kole avèk peche sa yo ditou. 1, Adiltè. Ok. Ah, ou pral di m poukisa ou di m di adiltè an premye? Epi m ta renmen kòmsi ou ba pèp la k ap gade nou la de vèsè, petèt yo ka gade pou yo pa konnen se nou k ap di pawòl nou. Ok. E si nou gade nan Levitik chapit 20 vèsè 10, kote ke Bondye pa dakò peche sa a menm, adiltè menm. E li bay gran, gran, gran pinisyon pou sa. E Bondye mande ke pou fanm lan, pou gason an rete fidèl a mari l, a madanm li. E lefèt ke David pa respekte sa, vwaye byen, sè Hermine, kantite fanm David gen nan palè a. Hein, kantite fanm David gen nan palè a. E David genyen plis ke 300 konbyen fi nan palè a. Poukisa se yon sèl ti grenn Iri genyen an? Epi David. Men, gon bagay m reyalize nan vèsè sa lè m ap gade li, lè m ap li pawòl la. David, lè sòlda yo t ale nan lagè, poukisa David pa t rete sou jenou li t ap priye oubyen l t ap li Labib? M gen enpresyon dèfwa lè nou pa chache yon bon bagay nou ba lespri nou, sa pèmèt tou nou tonbe nan sa nou pa t dwe tonbe. E sè Hermine, se pa paske David pa t rete dan lapriyè non. David te anndan an e li t ap tann dè rezilta lame a, men se yon flannè ki pran David anlè wi. E pandan David ap flannen anlè kay la, epi zye l kòm e timoun yo ki konn tire kont, piske se nan nou yo di fizi kout tire lwen, se zye, epi zye David al tonbe sou dam lan k ap benyen, enben pèmèt ke David tonbe. Men youn nan bagay nou vle atire atansyon w, sè Hermine, kèlkeswa ou lakay ou, kèlkeswa kote ou ye, gen teni pou pa pran wi. Exactement. Paske gen kèk, menm si w anndan kay ou gen moun k ap gade w. Vwala, paske m sonje lè nou Ayiti nan legliz kote mwen mache, legliz Batis de Petite Place Cazeau, lè ke jèn yo pwale nan jounen, yo toujou admèt ke mete bout chòt, mete ti mayo sou nou, paske gen plizyè lòt moun k ap gade nou. Gen lòt, gen gason nan mitan nou, gen fi, sa vle di gon jan pou w ye, paske ou pa nan chanm pou kò w. Sa vle di gen de bagay toutotan w ka evite yo, li trè trè bon pou ede yon lòt. Sa trè trè enpòtan. Gon jan pou w ye, si se pa avèk mari w, ou pa sipoze lage kò nenpòt ki jan paske sa va bay anpil pwoblèm paske se sa k rive David la lè David wè e Batcheba ni ahh li fin bay yon premye rega m gen enpresyon l al bay yon dezyèm rega e dezyèm rega ki bay pwoblèm. Ok men ou konn yonn nan bagay sa pral pote e pou David selon Women Women 6 vèsè 23 sa pral pote pou David. Le salaire du péché c'est la mort. Mais le don gratuit de Dieu c'est la vie éternelle. Se sa. David pral resevwa yon salè. Salè David pral resevwa, pitit la pral mouri. David pral an tristès. David pral gen 1 an kote ke li pral soufri avèk peche sa. E yonn nan bagay ke Labib di nou, nan Detewonòm, Kote ke peche a tèlman ap manipile David, li vin fè David tankou yon kadav ki ap pouri, kòmsi li kraze zo l, li kraze kò l. Ou menm tou, lè nou fè yon peche, konsyans nou, li fè nou pran kabann. Gen peche ou fin fè, menm manje li fè w pa ka manje, w ap doute. Anben, tou sa kraze kò nou, li kraze zo nou, paske peche sa son peche ke nou ta dwe evite. Nou ta dwe menm mouri menm. Men gras Bondye fè nou a chak fwa ke nou rekonèt nou peche, li prè pou l padone nou. Sa vle di, le moman ke ou fè peche a, bat pou sòti ladan l. Pwoblèm ki genyen, se lè ou demere ladan l. Se lè w ap viv nan peche a, se li k bay pwoblèm. Men le moman ke ou santi ke ou peche, ou admèt ke ou peche, ou sipoze konfese peche a devan Bondye, mande Bondye padon, epi pa rekòmanse l ankò. Wi, se sa l di nan 1 Jan. Trè, trè enpòtan. Li di sa nan 1 Jan premye vèsè 9. Li di, si nou konfese peche nou yo, si nou rekonèt ke nou koupab, Bondye fidèl e jis pou lè padone. Epi tou chire lis la. Chire lis la pou ke nou pa rekòmanse fè l ankò. Epi, David di yon bagay ki tèlman bèl nan vèsè a, li di Bondye, Efase peche mwen fè. David di Bondye pou l foubi l, pou l rense l, epi li di kòmsi ou konnen lè ou, se nou menm k ap ekri an kreyon, lè nou efase l gon mak. Men David konnen lè se Bondye ki efase l, p ap gen mak, p ap gen tras, sa vle di l ap clean. Sa vle di David te rekonèt se sèlman Bondye ki te ka fè l gras, fè l mizèrikòd. E wi, gen peche ou fè. Se sèl Bondye wi ki ka padone. Yeah, sèl Bondye. Lòm, mm. Non. Lòm di yo k padone w, men o fon non. L ap sonje yon ti bagay kanmenm. Kon l fè yon ti kont avè w, l ap sonje l. Exactement. Paske lòm pa bliye. Yes. Men Bondye, lè l padone w, li padone w nèt. Pastè Das, dènye kesyon m ta renmen poze w nan emisyon an, èske daprè ou menm gen gwo peche, gen ti peche? Non! Ok. Non. Tout peche genyen menm konsekans devan Bondye. Paske yo tout w ap parèt devan tribinal la pou sa. Ok. Kit li te gwo pe, kit w ap di gwo peche, li pa gen gwo peche. Ok. Non, detwonpe w de sa. A, m ap fè ti sa, a, yon ti peche. Non. Pa gen ni gwo peche, pa gen ni ti peche. Tout peche se menm bagay la. W ap peye menm pri a pou li, menm salè a w ap touche pou li. Pastè Das gon lòt bagay m anvi di avan emisyon an fini ankò, ou konnen gen moun ki admèt yo dakò pou yo fè peche epi yo di ok m ap fin fè l epi m pral mande Bondye padon, èske ou twouve sa jis oubyen Bondye ap padone moun nan, paske moun nan gentan wè ok sa m pral fè a m pral vòlè telefòn sa, m pral vòlè bib la, li konnen l pa bon. Men kisa l fè, l di ok m ap fin fè l epi m pral mande Bondye padon. Èske sa ou twouve jis oubyen Bondye ap padone moun nan vit? Kòman w ka esplike sa? Bon, nan emisyon Nouri Nanm, nou vle fè moun k ap gade nou yo konprann sa, tande sa n ap di la a. Il y a ce qu'on appelle péché planifié. Ok. E si ke Ou planifye di ke m wè yon bèl televizyon, m wè yon bèl machin, m wè tèl bagay la, kan m veye tèl lè m pral pran l, se yon peche planifye. Ok. Menm si, menm si tout bagay, men ou te gentan planifye l. Ok. Lè sa peche sa a, w ap peye, Bondye ka padone w wi, imedyatman ou vin rekonèt li nan lavi w. Ok. Men si w te gentan planifye peche a, ou se kretyen, ou gentan planifye l, w ap peye trè chè. Genyen plis favè pou moun ki poko aksepte Kris la, ki fè yn tèl aksyon konsa, yn fwa ke i vin aksepte Kris, i vin remèt Jezikri lavi li, tankou l di l nan Jan premye, vèsè 11 e 12, li di, Mwen vini lakay nou, nou pa resevwa mwen, men à tous ceux qui l'ont reçu, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés. Moun sa a, li potko ne de nouvo. Kounye a, li vini, e yn fwa ke li vini, ebyen Kris ap resevwa l. Kèlkeswa peche l te fè, li padone. Kèlkeswa tip de peche. Men tou, gen peche ke ou fè ki pa te planifye. Ou jis fè l pa inyorans, ou pa t menm konnen. Ebyen, peche sa a, non sèlman ou pa p peye pou li, imedyatman ou konnen e peche, konnen ou ka al kote Bondye. Ou ka di, Senyè, mwen pa t konnen peche sa a. M pa t konnen si se yon grav bagay li te ye. Tanpri, nan moman sa a, m mande w pou w pa ekri peche sa a. M mande w padon e m p ap rekòmanse l ankò. Ok. Pastè Das, sijè sa vrèman bèl e nou panse ke n ap kontinye sou li à l'avenir. E nou remèsye chak grenn moun ki ap gade nou, k ap gade emisyon Nouri Nanm pou Kris. Nou la pou nou kapab ede w espirityèlman, konprann pawòl Bondye epi pou n etidye pawòl la ansanm. Pastè Das, nou kontan anpil pou emisyon sa e nou espere chak grenn moun ki pwal gade emisyon sa kapab abòne avèk nou epi di nou kote w ap gade nou epi pwochèn emisyon moun nou pa gen chans site non epi na fè sa. Pastè Das, kisa ou vle di pou konkli? Yes. Mwen vle remèsye tout moun k ap gade nou e ki vle etidye Bib la avèk nou e ki vle koute e mete an pratik. Evite fè peche. Paske tout fwa w ap fè peche, w ap vin pi pre lanfè. Nou vle ke ou epanye tèt ou, epanye fanmiy ou, paske gen peche ke ou fè l ap swiv jiska la katriyèm jenerasyon. Nou vle ke tout moun k ap gade nou, ebyen nou vle ke jodi a, pran desizyon sou peche ou te konn fè yo. Kit i te pase deja, men si w repase konsyans ou, ke di, Senyè, m pa t konnen si sa te peche. Bondye fidèl pou l padone w, pou l pirifye w. Ok. Bondye beni nou. Ke Bondye pwoteje nou. Rete branche pou plis emisyon ankò.